Bon, mezanmi guys, kòman nou ye? M pote yon videyo pou nou. Jan n ap gade nan videyo sa yo, sa se yon mesye, se pa yon fi ki wo talon. Anplis de yon mesye, se yon pastè, yon homme de Dieu. De nos jours, nou yon pakèt bagay k ap pase sou entènèt yo, nou pa ka eksplike. Nou pa konnen, nou pa ka konprann, nou pa ka konn sa k ap pase avèk homme de Dieu yo. Nou pa la pou n pote kritik, pou n pote jijman. Nou fè ke gade. Donk, se li menm ki konn ki rezon, ki konn siyifikasyon talon sa a. Se yon pwofèt, yon pastè afriken. An nou swiv. Jan w wè a, li fè mirak, l adore, li fè tout, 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 tout bagay. Se konsa, jeans avèk talon kikit. Sa se, chak moun gen stil yo, gen mòd yo, li menm li vini avèk stil pa l. Enben, ou menm k ap gade ti videyo sa, kisa w vle di, kisa w kite nan kòmantè? Fè opinyon pa w pase. Nan respè, lòd e disiplin. Quand tu crois en Dieu, tu réalises que tout est possible. Les obstacles qui semblent insurmontables deviennent des opportunités de croissance. Les rêves les plus fous deviennent des objectifs réalisables. La foi en Dieu nourrit ton courage et te donne la force de persévérer, même dans les moments les plus sombres. Avec Dieu à tes côtés, les limites n'existent plus et les miracles se produisent. Ne doute jamais du pouvoir infini de Dieu et laisse cette conviction te guider vers un avenir rempli de possibilités infinies.